Hello hello sa kap fèt tout moun kòman nou ye èske nou anfòm nou deja konnen kiyès kap fè koze isit li pa lòt ke Fednaelle François ebyen jodi a la m vin avèk yon bèl videyo pou nou ki pa twò long gade videyo a jiska la fen men avan m antre nan videyo a map pran yon ti tan pou m remèsye tout nouvo ak ansyen abòne m yo mwen renmen nou anpil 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 Nou konnen meyè fason nou kapab ede m se chak fwa nou like, nou abòne, nou pataje l avèk zanmi nou, fanmi nou, nou mande yo pou yo abòne ak chanèl Meli Melo TV a, chanèl k ap pote tout sòt de enfòmasyon pou ou k ap pase nan mond lan. Mwen pral montre nou trè fasil kòman nou kapab abòne ak chanèl la. Nan videyo jodi a, mwen vin fè yon ti pale de Fednaelle François. Nou konnen nan moman sa, se li menm k ap fè koze nan la repiblik. Ebyen, kote ki pral gen anpil jalouzi k ap fèt, paske fanatik yo te resevwa Fednaelle François tankou yon rèn, tankou yon queen, paske poko gen yon artist ki antre Etazini yo resevwa l konsa. Ebyen sa ta pral fè anpil tole sou tout entènèt la, pale anpil met pye e anpil jalouzi. Gen anpil moun ki leve kont Fednaelle ki ap pale de vwayaj Fednaelle fè a, yo ta renmen konnen èske Fednaelle se yon atis, kòman Fednaelle fè vwayaje, bagay sesi sela, anpil pale anpil ap fèt. Ebyen Fednaelle li menm li pa rete sou sa, li menm se devan l ap gade, se sa ki enterese l, se siksè l l ap chèche. Ebyen, li ta pral poste foto sa avèk mesye sa n ap gade la ki se Don, kote li ta pral di, Hello, mwen santi lendi 7 è 30 p ap piti. Antouka, li mete dife epi l te tag li ankò, epi l te pase pran Fedlovers yo, Fedlame yo, Fednation yo mete dife. Ebyen nou konnen Fednaelle li menm kòman li ye, se yon moun ki renmen travay anpil e ki kwè nan travay, li toujou bat pou sa l ap fè a sòti byen pou piblik lan, fanatik li yo kapab renmen l. Jan m ap di nou an la, anpil jalouzi ap fèt, anpil kòb ap bay pou desann Fednaelle, nou genyen anpil medya tèt pa dwat ki ap kriye pou entèvyou paske Fednaelle pa ba yo entèvyou, oubyen yo panse se Fednaelle ta pral ba yo entèvyou anvan tout moun, ebyen yo leve nan kò Fednaelle, y ap pale tenten, y ap di viza pa sesi, viza pa sela, ebyen genyen konsa tou ki peye pou yo pale de viza Fednaelle la. Nan moman m ap di nou sa la, Fednaelle, yo tèlman te resevwa l byen, m pa konn si se jalouzi ki pote, paske m pa kwè gen yon atis jan m te di nou an yo resevwa konsa, se pou la premyè fwa sa fèt, yo resevwa yon aktris kote nan yon limouzin bèl bagay, epi yo mete tapi, flè, pou gade yon ekip moun debake al dèyè Fednaelle. Sa se afè fanatik k ap regle, se pa pou di w se yon lòt bagay. Ebyen, moun yo ta pral voye pye, atis fè jalouzi, aktris fè jalouzi, ebyen, bagay la vrèman di nan moman la pou Fednaelle. Fòk Fednaelle fè yon ti poze sou entènèt la paske moun yo andyable. Men nou konnen sa Bondye ba ou, li ba ou l nèt, pa gen moun ki kapab retire l nan men w. Ebyen, nou genyen la lendi la, ta sanble gen yon videyo ki pral sòti. Hey, ban m pran yon kout soupi. Ay. Gen yon videyo ki pral sòti, ta sanble Fednaelle se modèl li ye nan videyo sa. Gen anpil moun k ap di Don se nouvo mennaj Fednaelle la, pa gen moun ki konnen sof ke n ap swiv sa k ap fèt. Ebyen, nan moman an la, Fednaelle trankil, nou konnen Fednaelle t al rankontre Flo, nou konnen Flo, lè m di Flo se Florence, nou konnen Florence renmen Fednaelle anpil, se menm jan Jenny Queen. Blondedy renmen Jenny Queen. La pa ka gen jalouzi. Mwen raple m gen yon epòk yo te tèlman t ap di Jenny Queen betiz, Blondedy te monte sou rezo a l te mande otan li te mande fon ti bese, kite Jenny Queen pou l viv an pè. Èske nou konprann? Ebyen nan moman la, chak moun chwazi moun pa yo, m pa wè ki pwoblèm ki genyen pou sa, pou jalouzi gentan ap fèt, Paske m wè moun yo ap joure Florence. Bon poukisa n ap joure Florence si l deside sipòte Fednaelle? M pa wè okenn pwoblèm li sipòte moun ki fè l plezi. Kisa ki gen nan sa? Ebyen e pa Fednaelle pral jwe Orlando, e pa Jenny Queen pral jwe e Bayamas avèk Blondedy. Ebyen chak moun renmen moun ki fè w plezi, ou chwazi viv ansanm avèk moun ki fè w plezi. Ebyen m pa wè poukisa jalouzi sa ap fèt la pou gentan gen twòp pale anpil paske Fednaelle vwayaje a anpil moun egri de vwayaj Fednaelle la paske yo pat panse si sa te ka rive vit konsa. Haa m pap ba nou manti fòk nou bat bwavo pou Fredly Jean Baptiste antanke manadjè Fednaelle li kanpe kif kif avèk Fednaelle li ede Fednaelle menm ke w tande moun yo ap pale yap di sesi sela Fredly kanpe avèk Fednaelle 100%. Ebyen map pran ti poz nan videyo Fednaelle la, map kontinye. Nou konnen Milova, hii, Milova marye an kachèt nan moman sa map pale ansanm avè nou la, pèsonn moun pa konnen. Ebyen Milova ta pral fè yon pòs sou IG li, paske gen yon moun ki poste sa sou rezo a, li di Eske nou pa konnen Milova marye an kachèt pèsonn pa konnen. Humm. Pèp ayisyen pap bliye w, lap veye anwo, lap veye anba paske tout sak pase fòk yo konnen. Mwen menm mwen pa kritike Milova si li marye an kachèt paske de nos jours rezo a te vrèman konplike pou Milova, si l deside pran yon poz se ankò mye, si gen kèk bagay lap fè li fèl an prive se ankò mye pou li. M panse li pran ti poz sa pou l repare lavi l, gen kèk erè l te fè pou yo pa repete ankò, epi tou pou l kontinye vi l. M wè moun yo ap joure pou sa, mwen pa wè pou ki rezon y ap joure konsa. Ebyen, mwen p ap dire twòp nan videyo pou jodi an, m ap di mèsi ansanm avèk chak moun ki t ap gade videyo sa. Videyo a pa twò long non, Pa bliye sou kite yon ti kòmantè pou mwen ki gen rapò ansanm avèk videyo a. Epi w ap di m ki kote w ap gade videyo sa oubyen w ap tande videyo sa. Epi w ap di m non konplè. Epi nan pwochen videyo a, m ap salye w. Bizou, a la pwochèn, tchyaw! Mwen renmen nou anpil, Fednation Wouj!